m pa wè si lè a fin rive sou mwen konsa non. Tata, ou ta rele m cheri. Monchè, ou kwè m t ap fè yon ti bagay pou mwen. Si lè a fin rive sou mwen la, kounye a bis la ka gentan al kite m la wi. Tèt chaje. Si m pa prese la, m ap pèdi nenpòt inèdtan nan lè sa a. Pou ki nan pa pran anyen? M pa gentan pran anyen cheri, ou pa wè kepi m nan? Kot tenis mwen ye la? Kepi a te la wi cheri, bon manje pou ou. Bon m gentan prepare manje, ou genlè pa pran manje cheri. Ah men m pa gentan pran anyen, ou konnen si m fè yon ti tan la ankò bis la ap pase kite m cheri. Ou pa wè kepi a pou mwen non? Kepi a te la wi cheri. Fò m ale be, fò m ale paske si m pran yon ti tan la m ap pèdi bis la. Bon m mete pou ou cheri. Petèt sa m renmen wi. Mèsi bebe. Dakò. Ebyen. A pita. Bòn jounen. Dakò. Pa gen pwoblèm bebe. Ban m fè yon lòt ti bo pou ou ankò. Ok cheri. Pran swen w tande chè. Dakò. Si m pa prese la. Kèt mesye, dat sa misye pa ka al travay la menn, m bezwen al jwenn fanm nan. Mesye oo. Bon fanm nan banm lè maril pral travay menn epi dat sa misye poko pase la menn. Janm sot lwen an la m pa wale san m pa wè fanm nan. Se aprè midi a lèd men gade sa kap fèt. Nèg la wi men. Ou konnen nou koze. Sa kap fèt bro, sa kap fèt. Sa gen Lè bare m, lè bare m. Lè bare m. Lè bare m. N ap pale pita. Ok. Monchè nou gen pou n al Bistè lopital la menn e nèg yo ap pase pran nou la, ou pral Bistè avè nou. Oh m pral fè chat boul la monchè. Ebyen machin nan ap kanpe lopital. Poukisa ou chita la fè m pa ka al wè fanm nan menm? Ki plan m ta pase pou m pase sou nèg sa yo la menn? Nèg la ap travay men nèg sa yo vin anbase m la menn. Ok m konn sa m ap fè. Monchè men tèt soulye a twò gwo pou mwen, m manke tonbe. E vre? Mwen pa m nan pa tèlman twò gwo non mwen may la sèt la di anpil. Yo de tout fason fò n kale nèg yo. Non sa nou bat nèg yo. Yo sa ki fè nan pa. Oh sa nou bat nèg yo monchè. Black menm frè m, black kon fly. Misye genlè pat konprann anyen. Monchè misye te bon m pa konnen, yo konnen yo gen lontan yo pa antrene bagay sa yo. Bon pa antrene papa. M panse nèg yo pral rive la. Nou prale wi men nèg yo ap banm boutèy. Bonswa mesye. Bonswa ti cheri, kòman w ye? M anfòm. Ou anfòm? Anfòm. Manmzèl tanm pale w silvouplè. Ti cheri kot zanmi m nan m prale anlè, lè m tounen n ap pale tande ti cheri. Lè m tounen. Dakò. Sista! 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 Oh mama, vini non. E pa mama non se Jaja. Ah cheri! Cheri, vini, vini, vini. Kounya mari m al travay la wi. Bon sa kap fèt cheri? Mezanmi cheri, kounya mari m sot la wi. Depi m maten nan sizè m nan palat la map tann nèg sa ale cheri pou m vin la. Ou pa kwaze avèl la? M kwaze avèk mawozo a kap monte anlè mwen map vini. Cheri, gwo teknik ou fè la wi. Bon te tèlman m te anvi wè w cheri. Mezanmi cheri! Te tèlman anvi wè w. Kote w jwenn teknik sa ou fè la cheri? Bon m anvi wè madanm mwen cheri. Mezanmi cheri! M te tèlman anvi wè w boo. Cheri vini m dezabiye w cheri. Mwen tèlman mwen wè gwo teknik m fè pou m vin wè w cheri a. Cheri ou fè m sezi. Kote w jwenn tek sa A kilè misye ap vini cheri? Pako ap tounen? Ah m pa konnen misye al travay. Cheri ou pa kite sa konsa cheri pase si nèg sa vin la boo. Pale w nèg sa vin la. Bye. Tèlman prese menm kle m bliye mesye a kisa map pran bagay pou m al travay la mesye. M te tèlman anvi wè w. Oh oh sa ki nan bout kamyon la mesye sa nou te kote kote baton m ye la. Padon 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 padon.